M di, eh! Misye pral kraze peyi a. Yo, ou pa yon 24 menn? Ah, ki 24 sa menn? Ane a pa yon 24 desanm non menn. Se kon 42 desanm yo ban nou pou nou fete ane a. 42, yo, ann kite bay sa papa. Ou pa tande Max nan karate? Sa w di la menn? Max nan karate wi. Oh, karate. Jan misye bat kò l menn. E mwen, m pa pa djòlè frè m. M konn misye depi vin nan katye a e pi bon zanmi e bay e mato pi a paske li nan karate. Mwen, m ap mache ak de wòch an mwen papa. Se pa ba anpil deran frè m. Avèk de wòch an mwen an afè frè m. Se pa ba anpil deran. Wè mwen menm frè m, m pa kache di w. Quand il s'agit de karate, retire m de bay sa papa. Ok. Mwen menm sa kiyè m an afè. Wè depi gen kiyè m gwo nèg, gwo lestomak. Atansyon papa, misye ap vini. Non, non, mesye, nou pa bezwen enkyete nou, nou pa bezwen enkyete nou. Ki fè w ap vini, w ap fini sou moun tou, ou byen move konsa menm. Ou pa konn ti piti a k anlè a menm. Ki ti piti menm? Ti piti ap bay pou Ozil la wi menm. Sa w gen a misye menm? Yo, m gon fanm menm, m redi koze avèk fanm nan menm. M redi koze avèk fanm nan. M gen 4, m fè 4 ap koze avèk fanm nan, m resi bon sou fanm nan menm. Ou pa konnen misye pran fanm nan nan menm. Kounye a la, 20, ou wè tout desanm nan la, m pase san fanm nan wi nèg. Misye pran fanm nan nan menm wi baz. Ou wè la, ou wè ti piti sa gade, jodi a e fann pou m fann misye baz. Ou pyeje gason m, ou pyeje. Non monchè m pa pyeje, ou genlè pa rad ki sou mwen. Ou pa rad ki sou mwen, e fann m bay fann misye jodi a, tande papa. Mwen jan moun sa yo m pè yo. Non, ou pa bezwen pè monchè, m pa nan karate pou nou. E pou nèg k ap mache pran fanm nèg m nan karate. Si w konnen w konn nan pran fanm nèg, ou mèt toujou epi yo la baz. Pase wè la e fann bay fann misye la baz. M poko fè sa. Ou poko fè sa? Tann mwen mesye, m ap vini. Ok. M di, eh! Misye pral kraze peyi a. Pa fè konn moun tande. Pa fè konn moun tande. Yo pran fanm nan men w fè teyat. Gen nan karate pa pou mwen. Se pa pou mwen. Pa kite m kwaze avè w tande, m ap fout kase djòl ou. Djòl ki nan w kase a? Tann mwen. Eh, son nèg! Se pa vre sa. Sa fè ri men se vrèman malere. John avanse cha papa. Men tenten.